Gwo tansyon nan komoun tigouav. Apre premier minis Ariel Henri Teffin pran desisyon pou augmente pri gaz la, hey, moun tigouav leve kampe pou yo di fwa sa kou sa pa pase. Hey, atansyon, si wè moun tigouav ka leve kampe, bagay la komplike. E mèdam matmoazèl zè mèsyè, mbral ge chans fè ou tan de deklarasyon Moun nan zon ça Et qu'on est qui pourra sa ça e, nan nos balances Nos pays d'Haïti Bon, chay sot sous tête lit tomber sous épaules Mesdames, mademoiselles et messieurs bagay yo de tout côtés Yon petite tout est papal A cause papal pavle l'marie Ensemble avec yon femme hm? Bagay la trisoui. Lui autant de pou qui sa papa refusé Et bien quitter petite l'albre la femme E ki sak pral la koz, pitit la li mem, li rale yon manch, li frape botan papa, vide la ten, epi fel fevwel, pou peyi san chap. An pral rakonte ou koma diskisyon an te pase, e nou seman sa tou, di ou ki kote sa pase. Yo wikend, rete yo wikend Oh la vaj, aleluya ge bon die Depi wikend nan debake Se plezi gay Hai, se desambliye, oui madame Gonjan pou ranje koro Gonjan pou bayi bagay la Yon fason pou bonus desam nan Kapab rentre la kay la Joti mizik la di Promet mou yave mou apye Le bonus desam rive Mwen evite ou rale chèz ou chita konfantableman Fou konsomi enfo pa ou rentre la kay ou se ou plezir mpral bau tout tripota isa ou nan boti mamit san retire et san meti. Bonjour, bonsoit tout moun, kouman ou ye? Ankan yon lot fwa ma diyo mersi, mersi pasko fen konfians pou nou informe ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi pasko like, mersi pasko abone, e mersi pasko pataje videyo a, sa fen plezi, anpil anpil. Ankan yon lot fwa, sou fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate oken videyo, se zami pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont, e kont sa ki sete... Mabiyye, san soti. Mè si ya chak faratik ki te komante, repons lan se kaban. An pati kri krak pou nou vokont ke nou genye. Kap. Kaptene an baka bon, kaptene an baka bon, pa esite kite eleman de repos pa ou la nan komantere la, sa ap fè nou plezi an pil an pil. Gwa nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al ekranje, pa blye abone komante laike, pataje videyo ap ou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Mèdam matmoazèl zè mèsyè jan ke mte anonsè ou, ebyè gwo tansyon, se pa ti tansyon piti, se gwo tansyon nan tigouav. Ebyè frase se so biene, mè fòm di nou, tigouav, si gwo lot kote konsan nan peyi da iti, mta an eme yon fanatik dimni. Mè tigouav se kote, se la justice ki renyè pou tout bon. Sen serm, sa m pa kache di nou, m pa kone si pandan denye moman yo la kom nou kone chaje chimpanzek de san nan blokan ba, m pa kone si bagay yo vin chanje. Menan tan pase yo, ti gouav se kote ke la justis te renyen. La justis te ge pou voal nan men, e le juj pon desisyon, son desisyon k pren pou tout bon. Se kote, ou ge probleman san ma vek yo moun, e biye diskisyon diskisyon ki sak fet nan le la justis. Len rive, nou eksplike juj la ki sa ki pase, men koman bagay la te komanse, e men koman l finitou, e bie juj la li mem ki etudye pou sa ki pra li juje ya, e bie moun ki gen to a, la bdi men ki es ki gen to, e moun ki gen rezon, la bdi men ki es ki gen rezon tou. E pa panse tou, moun ki gen rezon, ou bie sa ki gen to a, fraze se bie neme, pra lgon problem an sa ma vek lot moun nan zon nan nou, sa pa feyo pa bien pou sa nou, e sa mremen nan moun yo wii. Aleluya gen mon die, se sa man eme kay moun yo freze se. Mem si ou ge to, ou byen mte gen rezon, mte fon ou mal... ...dok imediatman finalè la jistis, la jistis retranche bagay yo... ...lisi se ou ge to, se mwen gen rezon, pati suppose fe mse si... ...konsa tou mwen mwen pati suppose fe tel bagay... ...ebyen nou bay lanmen, nou bay akolad, nou kite tribunal la... ...se paske donk, antre nou, nou pati kajere sa... ...ki fen derive nan tribunal pou nou dal retranche el... ...me imediatman soti nan tribunal la... ...sa pap fen ou pa bien pou sa? Sa pap fen pa gen bonjou pou sa? Se toujou bel bonjou, bel akolad, etc... C'est ça que je mon Mesdames, mademoiselles et messieurs, eh bien, après premier ministre Ariel Henry fin une décision pour augmenter le prix du gaz, eh bien, sortant à dire Gouave Donc, déjà, dans mon tapion, je pas cacher coupé, mais pap red kanpe gade kon sa, apre neg yo fin tou ye prezident, yo pap vin pren kousa nan me yo ankon, donk yo la, chaje la ajan kap boule, epi se ti male reyon ankon, yo ap tou pizi remase, touti sa oge pou yo vole, epi nou koni freze se bineme, ti gwav, mba kache dou, son gwav, Fos lié dans le pays d'Haïti parce que dès pour une manifestation, Tigouave Gona campé, Gonaïve lève campé et Grand Nord lève campé. Port-au-Prince pas même besoin fonder même donc pays à tout frise, frise automatique. Donc yo ferme fermé Port-au-Prince Port-au-Prince tout fermé. Port-au-Prince fermé frise et Mande pardon, dok, mon Dieu pardon donc yo a pris un bon karaté. Bon bakache dou ça paraît les lok encore. nan Port-au-Prince Donk, prosesor bien eme, moun si gouav leve kompe depi matyo din yo pap aksepte ak bagay kon sa pou pri gaz augmente. Si se moun menm kap di ou pap kome an ton de deklarasyon, kek sitwoye nan zon nan ki tap fe manifestasyon, ki bloke machin, ki tap soti nan lor vil provins pou rentre Port-au-Prince, e sa ki ap soti Port-au-Prince pou rentre nan vil provins yo, an msuiv. Sa e ba moun tap yon, an wle ase wou moun tap yon. Oui, non, comment on a bloqué? Oui, non, nous-mêmes, nous coupons nous nous pour Ariel Henry, pas de démission. Tout en Ariel Henry, pas de démission comme nous qui trouvons Jovenel Moïse. Ensemble, Michel Mateli, pas exemple, gens qui passer dans la ville, Tapio à bloqué et n'a bloqué jusqu'à nos autres. Tout en Ariel Henry, pas Depuis que je n'a pas démission, nous faisons commencer à caille. nous faisons commencer à couper les carottes, chez nous. Ok, machine ne peut passer dans la ville. Papa. donc bagaille triste bagaille red tout monde après le pour premier ministre ça y a pas le sorti et puis pou... c'est action ça la ville pose. mais bon bagaille tout frères bien-aimés pour nous comprendre pour qui ça les PM dans tenant primature il pas de jambes prendre décision ça yo c'est qui on prend Palais national en otage pour que donc, euh, et pour quelques petits bagages qui a changer donc et aurait le Dimitri il dit prendre toute compagnie et et puis Dimitri il dit fort bon petit corps gardez nous pas touché sous Jovnel là rapidement frère c'est bien aimé gaz augmenté donc monsieur au bon plan bon bagage qui a mais tout ça qu'a manigancié, c'est pas pour améliorer la condition de la vie de la population, mais au contraire, c'est renouvelle pis mal. Chacun saute sous tête, lit tomber sous épaule. Y a petit arrive tout y est pas pâle pour être une femme. Mes amis, ça femme y a pas eu problème dans le monde comme ça ça. Non? Mais la mieux y a problème vrai, oui, y a eu problème pour tout bon dans le monde. Eh bien, mesdames, messieurs, et messieurs, nous connaissons grand monde lui-même, c'est pas monde qui j'aimerais m'oublier. Sete yon fwa, ebyen papa de mwazel la, ki sa ki te pase, lel te jen gason, ansanman vek papa jen om nan, yo te nan l'ekol, te gon diskisyon ki te pete. Diskisyon sa ki te fete la, sepon do se, se plas ak yon plume nan l'ekol la. Donk, kome tan donen, goume yon te fete, e goume sa ki te fete la freze se, papa ti dam nan, Li te morde misye, li te morde papati jenom nan, nan zorey. Pande biye wè? Wi? Lè sa, yo te jen ti gaso. Yo pot konmem espere si yo tabral fè pitit nan la vi. E biye mèdame, mademoiselles et messieurs, sa ki pral pase. Jou ap pase la jap montè, tout moun vin grè moun. Dok de messieurs sa yo pou jiska skè yo fini l'ekol, yo pat jen arrive zan mi. Paske lot la te morde zorey li, malgre l te prezentel, ekskuz li. Ebyen mèdam matmozèl zè mèsyè, kom nou konè, e, souvan nan vil povensyò, lè ti moun yo komanse grandi, paran dò kon sa, yo paf lè ti moun nan reten nan mèm nivò ansan makyo, dok se pou sa ki fè yo travay tre tre di, pou ke yo kapab voye, pi tit yo alè etudye lòt kote. E de nou joun wè, debi yon ti moun uh, tombe nan sekondè, dok se poto prins yo oblije voye. Ebyen frèzè se mènen mè, sa ki pral pase, Rive Nampanto Prince, monsye a tou ki fon pa ket tan, dok moun sa ou pa jom gwoze, chak moun rete nan lin yo, yo pa jom zami, e bie ki sa ki pral pase, ti genoum nou ansama vek pitit lot monsye a pral kontre Nampanto Prince. Hm. Kontre yo pral kontre Nampanto Prince la, ki sa ki pral pase, moun yo pral, donk koman se pale, zami tay met pye, etsetera, moun yo pral tombe damo. Ton deda moun, dok yon ap eksplike lot, me ki kote msoti, me pitit ki esmye, dok lot lap diye bien ou se pitit netel, oh, ou im kon papa ou etsetera, pa ge problem, dok papa mtou pa bove moun, papa mtou pa bove moun, dok nan fòm mou bon koup, e non selman sa tou, nou yon kon lot nou pap fe. Jom de kapap di long voyaj, kite sud travesse nan, nan kite nor, kite nord destravesse nan lwes, dok voyaj sa nou pap bezwen fel, ti bagay la pra alon sel kote. E eh, mi, mèdamak, mwazèl, zè mèsyè, lè jè nom nan ap pale ansamak papal, li toujou ap dil ke lge menaj, tre bientò, l ap ge pou l prezentel yo moun, dok lè ke li fini etud universitel. Chos di chos fèt, ti jè nom sa fin etudye, lè ke l fin etudye, li fianse ansamak vek ti de mwazèl la, nè yon titan ki tou kout, yo monte machine, yo debake la kayo. Rive yon rive la kay freze se, ti jenom nan pase kay, papa ti fiyan van. Donk, rive lrive, Demoiselle la prezante, li di kon sa, etel se menaj mwen, me ki kote nou renkontre, pitit ki es liye, me ki sa le etudye, etc. Nou konen paran yo, yo reme lorive la kay yo, ou di etel et se tel bagay, li se agonom, li se enjenyeur, li deja fini la travay, etc. Dok paran santil nan pol freze se, paske pitit li paran mason vo, rye vin nan kay la. Non, paran reme sa. Yo reme le ou fe efo resama avek ou ti moun. E pi ti moun nan tou fe efo pou li fwa zon bon moun pou l menen nan kay la. Papa de mwazel apre al pose genom nan kesyon pou li di, e pap m pitit etel et etel ou ye? Ti genom nan di, oui se pitit etel, et li di pa mal, ok, pa ge problem, m kontan we ou felicitasyon et setira. epi je nan nan pral entre lakay li, epi nan demen, ki sa ki pral pase, li pral kay pa pati jen fom nan, pou lal pran de mwazel la, pou l kapabal prezentel lakay paran, paskou konen souvan, le gason yo pral prezento lakay yo, donk yo gonjan yo rivan van, wesam dou la, pou yo mette pon sur le zi, freze se, anvan pou yo al chache, paskou konen gason, souvan yo vleti li, ti ti, nou konpren bagay yo. Epi mena mwazel ze mwasyon, La demoiselle la vin rivek kay, papa, ti jenom nan. Ebyen, sete yon moman kte difisil pou li malgre ke l remeti eleman. Paske maman ti da son, ansanman vek papa, se kom si se yon kesyoner yo ta prepare pou ti demoiselle la depi yon bon boutan. Telman yo pose l kesyon. E ou fin pose l dal kestyon sa yo, demwazel la pral remesye yo, e pi ou pral bay demwazel la akolad, e pi ki sa ki pral pase, la pleve, jenom na pral kondil menel lakay. Le l fin kondil menel lakay, freze se bien eme, adje la vi sa yo, le l retoune lakay li, papa pral zi, gade nou, mpa vle entel pou nou, mpa vle l kom fom pou nou. Ti gason an di, nan mi sak pase papa li pa mouve moun, li se moun ki fe etude li, ou te toujou di mpa pote yon akagaz lakay la, etsetera, ou a so moun konpale, se moun ki kon pa le, se moun pa ran depanse pou fe etude, etsetera. Papa ti gason an kapan kwa, li di mpa vle fom sa pou ou cheshon lot fom, e gran moun moumye, mdou mpa vlo moun pou ou. O, oh, o oh, frazes, ti gason di papa, mpap fe tel bagayi. Kounya la, kisa ki pral pase? Papa ti gason pral dil, fomi moun sa yo, geye nan rasyok te kon volo, epi se kok gage yo ye, li pa eto nan te de fom sa pou ya de ou nan ka e la, pase ti kochon pa kon fet sanke. Misya li mem ki we madam ni telman dou, ti madam nan telman respekte el, li vin rivo mouman, li vin ap repon papa tre di, paske li trouve papa depase, frezise. Oh, oh. Sa ki pral pase diskisyon, diskisyon, diskisyon Jou swa, pitit pa domi nan kay Li kite kay lal, lal domi kay zami Nan demi lal vini pou l prafel pou ale Papa di nan ou pap kite kay lan Ou pap pran bagay ou pou vire do ale San pa bom eksplikasyon Ki kote ou te domi E non selman sa tou, fòm sa mdou fò kitel ou page dwa maryan san mak li ya, fòm boum ou reponsan vòm chache koto prale ya mba beze kon ki so prale de vi. Li ti papa ou page sa pou ma demet setera, dok m gran moun kote wawadit ale. Ou pi gran moun basem, ou ke le bliye si se mwenk fò, se mwenk pese si, se mwenk meton nan nivou ya. Joun fè yon gra kon sa. Dok, ti parol monte, ti parol desan, nou koneti nek sot potopris, ap pale ti franse, ap vek se papa, sotande, papa prale koupe sou flet. Freze se byen eme, koupe souflet, koupe souflet, moun nou zon nan pral debake, e sa ki pral pase, yo pral kebeti jenom nan pouwe koman yo te kapab met la pe ent li mem ansam avek papa. Bon, apre sa ti jenom ramase paket li, freze se byen eme, lal feout li. Apre l fin remase paket li la l fe out li, donk, si mwa pa pase, li voye di papa, so pat vle ya se li mfe, m pre fom mwen mwen, ma rye ansan ma vel, e ma monte pou m vin kale kom sou nan vil la. Adje la vi sa ou freze se, e bie, ti jenon mbrel monte, sotan de ya, vin kale kol, gade nou, pwede papa te nou jade, donk, li tap rache man yok, Lèl vini lakay, li, la li vini jwen ti eleman vwe kap pala maman. E pi, papa mande, ki so vini fe la, te kwa prefèm ou patounen, lam ded ou patounen, do ki sak pral pase, diskisyon pral pete. Madame nan ki tap pilon mayi, donk gompi, donk te tou api enan mi. Donk, pi tit lana, diskisyon, diskisyon, papa pral pase lde to a bon chaplet. Sotan de ya, ti gason neve, li fache pou jan papa soufletel, li rale manch pilol, vup! Mwen sel kout manj pilon sa Gremoun nan bat tankou poule frote, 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 freze Sa bien eme, oh oh Gremoun tou wale <coughs> Kounya la, men mouman Fem nan sot kote le sotil debake Le di sofe la Apo touye pa po pou mwen En tou ka cheri, degajo Bondye fe, pitit kite nan vot mwen Se pat pou m dan sent li Paske m pataka jom An a fe ansam avek yon kriminel Donk, mèdam matmwazèl zè mèsyè, ebyè, eh histwa tragik sa, pase nan komoun mamelad, jen gason sa ki pral pral la poudre deskanpet, pwè nan papal ap glase nan mog, li oblijè kouri kite villa pou la polis pat metel an bakon. Donk, mèsyè, <laughs> e, si kèn gò fèm gè nou remè, mèm jad degrenje nan tèt nou, si gèm moun nan di nou nou, et sètera, donk, Sin aksepte pran, rete loun e gramoun nan, Jiska skwa samdou la tipa tipa, Mwen pa bezwa alfa ou gan, Mwen konsa tou gramoun sa ki kondou, Pa antre nan tel rasti kon gen rezon, Paske mwen rapple mwen freze se bien eme, Te goun jen di gasok tap leve nan la kou la kayi, Ki sak pase li. <tus> gramoun ni te zil tel fomi fomi pi gal, Jam antre la dan, sa freze se, adje la vi sa wè satan, e eh, go problem goun seri de bel medam medam yo sembla lisifè telman yo bel medam yo kiyout medam yo fòm yo wò yo ge bel cheve nan tèt yo papati gason wè dil pa antre nan rasmoun sa yo se djab yo e eh. mi se pa wè ki kote pou lal ebyen eh se lal al nan gaye pay nan gaye pay gaye pay li kole l gro syoun nan yo Donc, gros-ti-gros-tu-non, il fraise, fraiser sa bien aimé ça qui pral le passé. Et non pas passé, monsieur Mouri. Et jour monsieur mourit, il rend sans tant qu'au Donc, loi ok manifeste dans famille famille sa yo. <laughs> yo pas gué doit marier, marion, maria, loi déjà. Immédiatement, on va je crois, on va foure fourré bague non droit et bien c'est au même qu'apwel et au cap mourir donc messieurs dames tant des grands mouniers, c'est vrai que conseille pas la loi mais des fois tu conseille comme très bon très très bon pour ou et vous avez des bagaille un grand monde c'est après 10 15 20 30 l'anè, ou bral dekouvri sa, paske bouche gran moun santi, men parol li, pa santi. Chayi sot sou tèt, li tobe sou zépol. Mèdèm matmoazèl, zè mèsyè, e solit nou poujounè jodi, ya, joun ap gade imaj sa. Ha, <laughs> ha, hi, yey, vwazèm pran kou, mèso mi wò, vwazèm pran kou, vwazèm pran kou, vwazèm pran kou, vwazèm pran kou, mèdèm pran kou, mèdèm pran kou, <laughs> <laughs> Vwazen ap fè ti bo souvant. Piti papapou nou vwazen. Oh moun die papapou. Gapil nek ki nan sityasyon sa la aktuelman la. Ke moun die fòk gras nan minit sa. Ke moun die akompany yo. Pese bagay la difisil. Koun ya la lot lap gado nan ti pandok ap fè ti bizou souvant epi piti papapou. Mèsyon oh, yo bagay la komplike vwe wè wè. Oui? Mèlan mwazel zè mèsyon. Ebyen eh suite ak augmentation pri prodjou petrolye yo. Si la Sena parete nan silans li, kont desisyon ki entre an aplikasyon ye 10 Desemne la. Tiye Sena denonse augmantasyon si la ki kapap plonje popilasyon nan mize plis. Sena la Biblik la eksprime preokipasyon li. E di li ekiyete an pil pou sityasyon ekonomik peyi ya ak sosyal yo kondane avek vehemans pou augmente pri gaz la. Toujou selon sena, ekzekitif la pren desisyon sa san souciye de impak negatif yo sou kouch moun defavorize ki nan peyi ya. E pi tou ? Senaman de pou otorite jidisyen kompetan yo, retabli sityasyon kritik sa pou la pe kapab retoune ane den peyi ya. Dezorme, nou konen, yon galon gazoline vande 250 goud, diesel vande 353 goud, kerozen kite vande 163 goud, pase a 352 goud. Donk, menan matmoazel zemensye, e eh bie... Kom nou konè, la polis li mèm li la pou mette sekurite nan peya pou l'proteje ak servir. Ebyen, chef la polis la gechans sa prezante bilan li pou semen nan kantite bandi l'arete, kantite renk kont li fe, donk ti bolen, ti plezi, etc. Mwen invite ou an suive video sa. yon delegasyon polis front, polis frontalier, vizite jounen vendredi 10 decemnen, direksyon jeneral polis nasyonal la. Se yon unitè ke PNH la apese e renfonse nan tout nivou, yon jan pou pemet pi performant. Polis front gen yon, yon sitou pou l mette aksan sou zon kwa de bouke ki repite de non-dwa a 400 marozou ki toujou ap fè la blye le botan. responsable pou li font lan se de Jackson Hilaire, pale de gro travay ke unité sa ap entrepren, suto sa fè yo 4 an egzistans. Ou euh, konen polis fontalier, se yon unité ki gen prè de 4 an egzistans. Donk, avek l'arive du nouvo DG, li gen nan... plani pou renforse unitè ya pou nou kapab gen yon kapasite operasyonel pou bay rezultat. Donk, e, e, nan kadre e, e for ke direksyon jeneral a ou komad map fe, mou te pren disposisyon pou ke mou te fon tourne pou ke e deje a te pase. E, Tim sa an revu e bay ou instruksyon kler pou yo kapab e travay nan kadre e Objektif ke la polis ap posuive kont la kriminalite. Ajan yo profite pou yo bayi direktor general la doleyans yo, Monsie Franz LB, bayi yo garanti ke la fè tout sal kapab pou l bayi yo satisfaksyon padan ke l remonte moral yo. Ki les mouye pou la polis ponse avem konsa, Ki les mouye pou la polis aveyem, Aleluya glo, ge bon dieu. Alon la polisa, papa. Men m reme lan pil. Yo wiken, rete yo wiken. E depi wiken, rive, se plezi gaye. Ayayay, ay, ge bon dieu. Ay! <laughs> hey! Adje la vi sa wese de sanbwe, madame. Se Desembre, donk fòmèd bagay nan kòw. Gon jant, donk pou fè des eksersis pou detire kòw. Paske gon bonis ou bezwè pou l'entrè la kèy la. Bon moun zon bagay. Pafwa, fòkèm be chèri ya. Fòkèm be mari wè. Pou bali yon volim plezi. E apre ou film bali plezi sa, se pou l'mèt a jenou pou l'di chèri. Mè do padon bebe.

Ayi, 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 li santi, gade nou sando, maman la vi a li soti. Ayi, a fay Jezi, wim dou liye. li, e. Li santi le fasy mesi, li santi le memote a krisi a nou odal do. Aleluya ge bon Diyo. Ayi, nek sa, se pou l gado nan je pou l zou. Waw, cheri, m senti l mou moui, o oh, la vache. Ol eten el papa. Ay, ka nou bagay ou fen nou. E Pafwa, nou bagay ou fin bayi menajou. Fandre son, mesye, ou son jem di nou sa. Neg la prive la ka e li, la pri. Li rive la ka e li, li sispek. Le o kite manje pou neg za. Lab di mamal, ou met bayi ti frem nan wii. Ton mèk sa manj anpil, ou mèk bay ti sèm nan wè? Oui. Mè mi ou mèk manjè wè, oui. mèk pa grè wè, pòs kon telman sot plen vòt li, ou fèl rete a 32 dan de yo. Aleluya, ge bon diye. Hey, hey. Kan nou la vi, mèsyè, gò volume bagay, gò gou volume gouyade, e wò liyen, aleluya, ou vò, wè kon an levon ti la pè a virè, chèri. Gò volume gouyade, e wò liyen, ou bay chèri ya, Ay, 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 ou, eh, côté, ou, à, bali, mouvement, ça, nègla, du, chéri, ma, pas, ta, pour, oui, hélicoptère, pa, kin, de, ou, hélicoptère, pa, kin, oui, chéri, bat, ou, a, pa, kin, devant, oui, chéri, gade, nous, ma, ma, bo, toute, la, te, ma, de, m'cote, mou, m'bral, habite, l'essa, ha, ou, quoi, c'est, c'est, l'essa, nègla, du, chéri, iPhone, ma, pas, t'elle, pour t'inquiète ket, baby, oua, écran, téléphone, nan, kraser, ma, branger, pendant, nègla, faut, toute, promesse, Ou ti yo yo kanak nan men maleri ya wipo dja Plezi ak ap fel de pale kon sa Pa foute li plezi wap kon e Heee Freze se bien eme Pa fwa gon mouman ou fin basse ak cheri ou Ou san tout riswi Ou kon pou ki sa Adje la vi sa Ou kon pou ki sa Ou vi nap fon pa ket panse Wap di ket mesye Eske ma pe di moun sa Hmm Eske moun sa pap vire do li kite mi yon jou? Paske moun sa telman foute ou plezi wap di ket bon di. Ou vin rivon mouman? Lan mouan telman tou wap pou ou? Moun sa telman gade nou koumble ou? Ou vin ap doute? Wap di Jezu, Jezu. Epitiye de mouan de ta bon te selon ta grod mizerikot. Adje la vi, soubo kou vivi sa. <laughs> pren koura jamie, pren koura jamie. a m fè mal pou pou de sèm nou. <laughs> Adje, ou pou kon vive sa? Menaj ou ta pri kon sa, epil jist re tel tris. Mari ou ta pri kon sa, epil jist re tel tris. Ebyen, ou man de le chéri sak pase? Lidiyou, m bagan en nou? Ebyen, jodi ya, bom de vwa le ou sak kon rivele sa. Moun nan kon telman reme ou, epil vin ap di eskel kapè di ou. Li vin rivo mouman, li tombe nou profon refleksyon ap di Jezu, edè mouan. Nan e pas mi ap ye m mare yo pram boutoun mou. Koun ya la, nek sa tombe chante, fran se se, promet mouen avè mou ap ye, ay, le mouman si ki se rivey. Fon woye fom ki kon plis ap di bagay sa yo. Ebyen eh neg la kap di bagay la. Pas li santi de piel mare pou tout bo. E eh, se se bien eme. Gon volum pli mou foute mesye ya. Ou santi ou pa regret. Deskote fom. Gon jom pran swel. Kabe nou. Lo santi nan la ria. Ou anvi rele vrazyan pou di. Me ki sot sot fe. Me ki yes mi vrazyan. Ou an vi gade vwazin nan sou kote pou di Mi ki jom sot fel kriyan da Anelou ya ge bon die Ouwi Adje la vi sa ou, ou. Hmm. Pafwa Se paske ou pa pren souen vye neg la oui Ki fel kon ale chèche de yo Se paske Ou pa sukre sou kaban Ou bagay la fret kounen chè Kade nou madame se desenye Se momo pou pren kade Bontite Ouwa samdou la Chache bon ti mat bou yi, fe to alè tou. Fe bay la santi, bon fel, sek fel. Ta koupo bon, madame. Ya, fel. Ta koupo bon, man, chéri. Donk, kote lantri al, klam sel. Ri chò, li pan vi soti. Sa rele, rete la. Ha <laughs> ha ha, ay! Ay, bagay la komplike. Go volume bagay ou soti bay, chéri ya. Ou santi ou ta model, mhm mm mhm. remes siel, kriye jwa, <laughs> ou santi ou gasan, ou santi gomoun ki fom bagay ansamak, ou, ou santi ou plen, menm si yo met 300 fom toutouni devan, ebyen eh nan may ou se madam, se ti si menaj lak la, kla, paske el jero trebyen, je, tre je repet toner, gomoun li menaj, Alléluia, mon Dieu. Vous sentez, tout, garçon, ou sans tout marcher, ou tout dans la vie, ou senti pour qui ça côté exister. Vous senti mon Dieu mettre Green pour la sous la terre. Hm. Amen oui. Hey! Ah! Go volume bagay chéri abaou. Où ou senti ou nettoyer, ou senti ou libérer, hein? Ou senti tout toute yon lâche. ou senti pas sécurité encore. Gouvo lim bagay fya ba ou Mem si jenef te fe Troaj ou la tsyre sa pa gado Mem si yo dou mati san bloke Ou ap di gade nou La polis alje rekoze Ou mem ki to fin pren plezi ou Konon bay ou ye freze se Yo di maman mou Di metel nan mok Map vini fom fin pren sa Paske m pap kakite le konsa hmm. Medam gade nou Fè boubou nan sek Fè li chok mette yon ti pike la dan ti jen jam. Sa se trez importan. Nou kompren? Moun ki nan vi ou la, defwa lèl wè ou fol paka ou vri jel. Hm. Moun ki nan vi ou la, defwa lèl wè ou se ri selman pou la pri. Moun ki nan vi ou la, lèl wè ou gade nou fol senti, prezans bon diyo nan la vi ou chak jou. Hm. Men, komon senti ou tou lor gonvye negre, Chaque jour qu'venir ou à jouer, toujours nos discussions. Tout jours, de nos pas Mais c'est quoi l'histoire Voisinage qu'on a fait nous comme ça. Mais ou alors bien gérer Négla là. bien prend -well, ou faire bon petit bouillon, bon petit manger, bon petit bali. bali <coughs> Des fois même voisine Voisine peut pas répondre bonjour messieurs ». oui, parce que là monsieur a passé, messieurs, a toujours sérieux pendant le grand sourire non voisine en paix si mesdames sous quartier à paix parce que gens le fait pour madame ni gonjan le présenter madame ni gonjan le bailler madame ni respect devant l'autre yo non tout monde respect mais l'autre jour là eh chéri là moi même pas faire manger de champ derrière pas rien même pas faire manger vrai les moments si c'est arrivé et regardez on garde retent dans que camionnette là arrêté bon il a même bli yo même est vrai c'est où pour travail chaque jour quand t'as très ça fait pour toujours là ou à contrôler ou pas cancan qui La laquelle sous compte monde ou à connais bon dieu fait dans la bible Jésus dit nous clé un jour qu'a venu là ou qu'a saisi ouais huit femmes à courir dans nègre et ça qui grave là c'est pas nègre pour le ou non il a dit nègre et auquel tout ça a besoin Ne gladyos pou l'aksepte di, li se maryo selman. Medan matmoazèles e mèsyè se desandre, mèsyè nou mèm tout, kade nou? Desandre nou rive goun fason pou nou prepare nou, paske si nou pral bay boni, sa fon wè ki bon nou pral bay li. Nou pa kap fe bekate, nou pa pa aksepte nou fe bekate, debi jounè joudi a fon kom se fe eksesis pou nou detire kon nou. epi tou gen bon ti prodjou pou nan lonje bagay la. Gen bon ti prodjou naturel ka pemet ou rete diyam ansante Ayayay, ay, ay. gen yon medikaman Gade nou kat kale tout lot Medikaman, el 100% naturel Ki rele gen bon Aleluya gen bon die Lò pran gen bon, apre son pran Gen zouti ou santou, gen zouti ou santou Gen bon, ay Wapakouzeon, prezident Pabopel, van, pa bopèw Tout sa kvin devan Se ate ou metil Pa ezite, rele nan numero 614 886 97, 76, 514, 886, 97, 76, pou ke ou kapap pran medikaman pa ou la, pou renfonse ou gason, epi gade nou, Alba yi servis, nou kone, debi se fukok di ou sa, pa ngratman, epi toune vin remesye m, vin rakonte m koman se yon slanteye. Mwen reme wampil, e se yon plezi pou m toujou mette la jwa sou kèw malgre bagay yo difisil. Se zan mi pa ou fukok, mwen prale map kito nan bra pa pa mounje, paske se li menm sel wii, ki ka pa proteje ou ba ou la vi ak la santé. Bonjour, bonswa tout moun, mwen reme wampil, en ap kroase nan lot videyo.